Jodi a, nou vini avèk yon nouvo videyo pou ou, chers amis. Nan nouvo videyo nou pote pou ou jodi a, nou konnen ke depi avan yè w ap soufri de nou paske nou pa t gen chans pou nou te pote yon ti videyo pou ou depi avan yè. Nou kapab di ou nou pote anpil nouvo bagay pou ou nan videyo sa a. Genyen sou dosye 11 milyon moun prezidan an pale, li pral fè yo jwenn papye a. Nou pral ba ou tout detay sou sa. E nou pral ba ou tou konbyen tan sa li menm l ap dire. Genyen 30 Ayisyen ki rantre Ozetazini pa mwayen bato, presizeman nou kapab di nan Miami. Donk gen ladan yo ki jwenn arestasyon. Tout sa nou pral pote pou ou nan videyo sa. Nou pral pale pou ou tou de kisa ki ap pase sou dosye imigrasyon. Donk presizeman nou konnen gen anpil bagay Donald Trump li menm li te mete. Donk e prezidan li menm li poko kapab retire bagay sa yo. Donk nou pral pote anpil anpil detay pou ou, men genyen nou pap gen chans fin wè nan yon sèl videyo. Nou ap envite w rete swiv videyo a, nou pral eksplike w. Bonjou, bonswa entènèt. Avan mwen ale pi lwen, donk kite m pran kèk segond pou mwen salye nou, donk e pou mwen remèsye pèsonèlman, presizeman yon kantite fanmi, zanmi ke nou gen ki toujou ap sipòte chanèl la, donk ki toujou pase kite yon like anba videyo a. Donk chak fwa ke ou fè sa, se di ou di nou kontinye travay pou ou d'une façon pou nou pote bon jan enfòmasyon pou ou, nou konnen ke w ap tann ki enpòtan pou ou, donk ou vle tande, ou menm tou ki fèk tonbe sou chanèl la, pa neglije klike dwèt ou sou ti bouton ki make s'abonner a, aktive ti klòch notifikasyon an dekwa pou pa rate okenn videyo sou chanèl sa, chers amis. Donk nou deja di ou mèsi, pandan se tan nou konnen ke w ap e kontribye ansanm avèk nou d'une façon donk pou ou kapab rete konekte ansanm avèk nou, chers amis. Jan ke nou di l deja, genyen 30 Ayisyen ki rantre nan Miami. Donk nou konnen kòman jounen jodi a sitiyasyon peyi nou Ayiti, donk sitiyasyon an li menm ki vrèman, vrèman ap travèse yon katastwòf, nou kapab di w, nan peyi Dayiti. Ebyen, nou kapab di ou genyen 30 Ayisyen ki jwenn chans yo, ki rive vrèman nan peyi Lèzetazini Damerik. Men nou konnen byen tou, lè yon moun rive nan yon peyi premye fwa, donk ou toujou etranj, gen bagay ou pa konnen, gen kote ou pa konnen pou fè. Bon, finalman, moun sa yo, yo gentan ateri, foure pye yo vrèman Ozetazini. Ebyen, genyen 13 nan moun sa yo, yo deja pran. Donk, yo pou yo anbake, yo retounen. Donk, gen ladan yo ki gentan chape poul yo, ki gentan al kache. Donk, finalman, polis yo mete avi de rechèch dèyè moun sa yo. Men ou konnen tou, donk, malgre nouvo gouvèneman sa, li menm li fè konnen, donk, sou manda sa, p ap genyen sa ki gen rapò ansanm avèk depòtasyon. Men pa bliye ke gen yon fason moun nan rantre, se nètman nou kapab di, donk se yon zak kriminèl. Pa bliye ke Lèzetazini, donk se premyè pwisans mondyal, donk lè moun nan fè yon fason li pase pa mwayen bato, donk sa yo menm yo konsidere l etanke yon zak kriminèl, ebyen donk yo pa oblije tolere donk jan de moun sa yo, ebyen se sa k fè genyen 13 nan moun sa yo deja kenbe, ebyen moun sa yo pou yo bak yo presizeman nan peyi orijinè yo. Ou ka konprann, chers amis, lè yon moun gentan pran bato l, li sibi tout jan de, nou kapab di, bagay ki pa bon, konprann? Donk moun sa pase kont mizè l. Pou moun sa gade l wè vrèman l fin mete pye l atè, donk kote yo debake a, pa gen okenn otorite ki te la, donk moun sa yo gentan desann nan peyi a san pwoblèm, ebyen se pa rapò pandan ke yo kòmanse sikile nan peyi a, ebyen. kèk kout dwèt deja fèt, ebyen, donk gen ladan yo, yo deja mete lapat sou yo, donk pou yo kapab anbake yo tounen nan peyi yo an Ayiti. Toujou sa ki gen rapò ansanm avèk imigrasyon nan peyi Lèzetazini, chers amis, genyen Stephen Miller ki se reskonsab imigrasyon sou Donald Trump. Donk nou konnen jan de moun sa yo se yon seri de moun ki pa gen rapò ansanm avèk sa ki rele imigran. Donk pou yo menm imigran se pi gran ènmi yo. A chak fwa ke yo wè yon imigran, donk yo toujou di sa, chak moun ki rantre Ozetazini ki pase pa mwayen de fwontyè, yo rele moun sa kriminèl. Yo pa gen lòt non, kòmsi yo bay moun sa, yo rele moun sa, se krim ke ou fè, puiske ou pase pa mwayen de fwontyè, ou se kriminèl. Ebyen, donk, nou kapab di Stephen Miller nan gwo difikilte nan moman kote nou ap pale a la, ansanm avèk nouvo gouvèneman sa, paske li fè konnen ke prezidan an li menm l ap fè, l ap travay d'une façon, donk, pou li mete peyi a an danje, se sa Stephen Miller li menm li fè konnen. E li fè konnen tou, paske prezidan, ki sa li? Prezidan, li fè konnen menm moun ki te depòte yo, donk depi moun nan pa t depòte sou yon zak akiz kriminèl, moun sa fòk li gen yon posiblite pou li retounen vin viv nan peyi a san pwoblèm. E nou konnen deja genyen anviwon 115 timoun, donk, ki te pèdi paran yo pandan plizyè ane. Donk, jan nou konnen l deja, prezidan Donald Trump li menm li te depòte paran timoun sa yo, epi li te kenbe timoun sa yo, ebyen, donk, genyen 115 ladan yo ki deja jwenn paran yo. Bon, ou ka konprann, lè yon administrasyon li menm te deja depòte yon seri de moun, epi yon lòt li menm jwenn mwayen pou fè moun sa yo retounen, ou ka konprann kòman bagay sa li menm li deja kòmanse fè yon efè. Donk, sitou pou deja moun sa yo ki pa gen rapò ansanm avèk sa ki rele imigran. Ebyen, nou kapab di yo bagay yo konplètman vrèman konplike ant Stephen Miller, donk, ansanm avèk nouvo gouvèneman sa a. Paske misye li menm, donk, li pa pran pa ansanm avèk sa ki gen rapò ansanm avèk imigran. E prezidan li menm, li kontinye li menm pou li di ke, donk, fòk sa ke li di yo, li deja depoze nan chanm Sena, donk se repons ke li ap tann. Nou ap vanse ansanm avèk mesaj nou di ke nou pote pou chers amis. Sa ki gen rapò ansanm avèk 11 milyon imigran, donk prezidan li menm li te anonse, donk li pral fè moun sa yo jwenn papye. Ki sa ke li? Papye ke li pral fè moun sa yo jwenn nan, se yon papye, donk, ki rele, ki pral rele pèspektiv imigran. Donk se sa yo idantifye, yo fè konnen papye sa, yo p ap rele l TPS, y ap rele l pèspektiv imigran. Nan pèspektiv imigran sa, papye sa, donk se yon papye moun sa yo pral gen posiblite jwi anpil privilèj. Non sèlman sa, se yon papye ki ap pi valab si e sèlman si, donk, chanm nan li menm li vote l, moun sa yo gen posiblite sa, ebyen, daprè sa yo fè konnen, papye sa se youn nan papye ki ap gen, ki ap pi bon pase TPS la. Papye sa l ap valab pandan 6 an, e moun sa yo menm y ap gen posiblite pou yo vwayaje, y ap sèlman bezwen yon lòt papye, y ap gen posiblite pou yo vwayaje, epi aprè 5 an, moun sa yo y ap kapab aplike pou sa ki rele rezidans. E pa bliye, chers amis, donk, daprè sa yo fè konnen, lè ou fin genyen papye sa, ou gen posiblite la pou ni ou menm ni madanm ou, nou kapab konprann. Donk, si yon moun gen fanmi l ki ap viv nan peyi Dayiti, ebyen, l ap gen posiblite pou l fè moun sa yo vin jwi privilèj sa. Se yon bèl inisyativ si e sèlman si, donk, nou kapab di, pwojè de lwa sa, donk, yo vote l, li pase, chers amis. Donk, nou kapab di w, monchè, nouvo gouvèneman sa pote anpil, anpil, anpil privilèj, donk, pou imigran. Donk, nou ap swete, donk, si, donk, gen anpil bagay yo asepte yo nan chanm nan, nou kapab di ou imigran ki san papye nan peyi Lèzetazini kapab jwi yon bèl privilèj, chers amis. Sou dosye nan peyi Dayiti, kote nou konnen, donk, Anèl Belize, nou kapab di ki se pi gwo chèf bandi nan peyi Dayiti, daprè sa otorite yo fè konnen deja nan lari depi yè, donk avèk yon M4. Donk misye ap sikile nan lari, gen anpil polisye ki deja mouri, genyen prizonye ki deja mouri, men donk se konfime yo fè konnen Anèl Belize li menm donk toujou rete nan prizon sivil Kwadèboukè. Bon, nou pap pote twòp twòp detay pou ou, chers amis, nou ap pote plis detay pou ou de dosye sa yo nan yon lòt videyo. Nou ap toujou konseye ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa, piga w neglije klike dwèt ou sou ti bouton ki make s'abonner a, aktive ti klòch notifikasyon an, d'une manière pou pa rate okenn videyo sou chanèl sa, chak fwa ke nou pibliye yon nouvo videyo pou kapab jwenn videyo sa, chers amis. Pa bliye ou te gen nan mikwo a ansanm avèk ou se Benito Gracia, surnom Familia Gracia. Nou ap envite w rete swiv videyo a, rete konekte ansanm avèk nou pou yon pwochen videyo. Babay tout moun. N ap rankontre talè.